zye w ap wè Bondye. Ou ka di a bouch ou ap wè Bondye. Men m di w si w pa gen lapè nan kè w, si w pa chache la sanktifikasyon, ou p ap wè Bondye. Vin di w sa, ou mèt nan koral la, ou mèt nan gwoup la, ou mèt moun ki divize, p ap wè Bondye. Paske gon bagay ou vle Bondye fè pou ou, Bondye deja genyen. Bondye gentan prepare. On sèl ti pwoblèm ki genyen, ou poko prè. Ou poko rive nan nivo pou jwenn sa w bezwen an. Sa w ap mande Bondye a, ou poko gen matirite pou resevwa l. Se Bondye sa a, li chanje tan yo, li chanje sikonstans yo. Kèlkeswa sikonstans ki nan lavi m, kèlkeswa move tan k nan lavi m, Lesenyè ka chanje. Se Dye ki chanj lè tan e lè sikonstans. Ki ranvèse e ki etabli lè wa. Qui donne de la sagesse aux It doesn't move me at all. Ou konn sa k enpòtan? You know what is important? Èske moun k ap vin legliz jodi a, Or the people that are coming to church today? Èske se lapawòl w ap etidye? Are you truly studying the word? Èske se danse w vin danse? Have you come to dance? Èske se fanatik ou fanatik? Have you come because you want people to follow you? Pa vin yon kote Don't come to a place paske w renmen pastè a. because you love the pastor. Paske legliz la bò lakay ou. Or because the church is close to your home. Paske w te la lontan. Or because you've been here for a long time. Al yon legliz Go to a church paske w ap aprann. because you're learning, Paske w ap grandi. because you're growing, Paske espirityèlman w ap grandi. because spiritually you are growing. Se sa k pou enterese w. This is what should interest you. E menm jan, The same way, anpil nan nou, a lot of you, lè n ap achte kay, when you're buying a house, nou pa achte kay nenpòt kote. You don't buy the house any place. N achte kay kote gen bon lekòl. You go to a place where they have good district school. School district Pou pitit nou ka byen for your ansenye. Children to be taught well. Men fò w ta konnen si gen bon legliz tou, wi. But you should also find out if there are good churches. Kan se pou al legliz ou lage kò w nenpòt kote. Because when it comes to go to church, you go wherever you go. You don't buy houses any place Ou bezwen achte kay kote without looking. Zòn nan bon. You buy houses where it's a good neighborhood. Ou bezwen mache nan bon legliz tou. But you need to go to a good church also. Yon legliz ki chita sou lapawòl. A church that is based on the word. Jodi a nou wont. Today, shame on us. Nou wè moun ki gen 20 an legliz. We see people that have been in church for 20 years, 25 years in church. Menm yon konvèsasyon Even a conversation, biblik, biblical conversation. Yo pa ka kenbe avèk yon advantis. They cannot keep up with a Seventh-day Adventist. They cannot keep up with a Jehovah's Witness. Sa fè wont. That is a shame. Se sa k fè jiska prezan. That is why till now, Tout fos doktrin ki egziste, all false doctrine that yo konnen se nan pwotestan pou yo vin pran moun. They know they have to come to Protestant to take people. Paske tout fos doktrin konnen. Because all false doctrine that I know of, Pwotestan pa konn lapawòl. Protestant do not know the word. E danse yo konn danse. They only know how to dance. E ti kè yo konnen. They only know how to dance. Men yo pa konn Labib. But they do not know the Bible. Depi nou vin sou yo, y ap pran yo. When we come to them, we're gonna take them. Li lè li tan. It is time Pou w ap kouri pou Temwen Jewova. for you to stop running to Jehovah's Witnesses. Lè yo frape pòt kay ou kounye a, When they knock on your door, fò w ouvè ba yo antre. You need to open and for them to come in. Chita. Sit down. Rale lapawòl. Bring your word out. Paske Temwen Jewova w wè la, Because Jehovah's Witness, you see, li pa renmen moun k ap li avè l. They don't like people that are reading with them. Li bezwen pou l ap ba w vèsè. They want to give you verses Pou w ap souke tèt ou. And for you to be shaking your head. L ap vin lakay ou chak jou. In agreement, they're gonna come to your house every day. Men depi w wè l ap ba w vèsè, w ap ba l vèsè. But if they give you the verse and you give them the verse back, you're going back and forth with them. Li di w li p ap rete. They say, I have to go. Li gade mont li, li di w li gon kote l pral. They're gonna say, I have an appointment, I have to go. Paske yo pa t voye l la. Because they didn't send him here Pou moun vin vire tèt li. For people to mess up with his mind. Yo te voye l pou l vire tèt ou. They sent him to mess with your own mind. Jodi a, Today, nou vle we want bay pawòl la premye plas. Give the word the first place. Twòp chante. Too many songs. Twòp koral. Too many songs, too many choir. Twòp gwoup. Dèfwa menm chan n ap chante a nou pa konprann li. Sometimes even the song that you're singing, you do not understand it. Menm chan n ap chante a, mesaj ki nan chan an, nou pa menm konprann mesaj la. Even the song you're singing, the message that's in the song, you don't even know it. Nan jou k ap vini yo. In the days come. Si w renmen lapawòl, If you truly love the word, w ap ret nan Peace Family Worship Center. You're gonna stay in Peace Family Worship Center. Bon, m pwomèt ou. I promise you this. Gen de jou w ap vin la, gen kèk dimanch w ap vin la. There are days you're gonna come here certain Sundays. Gen kèk sijè ki tèlman enpòtan pou mwen. There's gonna be some subjects that are so important to me. M ap kòmanse depi a 9h30. I'm gonna start since 9:30. Jouk mwen fini. Till I'm done. M ap ansenye. I will be teaching. Paske ou konn sa k fè Temwen Jewova andoktrine? Do you know Jehovah Witnesses are indoctrined? Menm yon timoun 9 an. Even a child 9 years old. Li konn Bib li tankou yon moun ki t al nan lekòl teyoloji. They know their Bible as someone that went to theology school. Depi yo antre nan sal la. When they go into the kingdom of Jehovah Witness. Yo menm yo rele l sal. So, I don't know. Se konsa yo rele l. Jehovah Witness. Depi yo antre, Once they go in there, y ap fè 5 èdtan they're going to spend 5 hours ap etidye yon sèl sijè. Studying one subject. 5 èdtan afile. 5 hours nonstop. Pa gen lòt bagay k ap fèt. Nothing else is happening. Soti yo soti, Once they leave, tout moun everyone, pran valiz ou, take your bag, pran lari. Go hang the street. Go on the street. Al bay sa w sot pran an. Go tell the people about what you just learned. Al pataje sa w sot tande a lòt Go moun. share what you just learned to other people. Ou pa ka pa ale. And there's no way for you not to go. Ou mèt te doktè ou prale. Even if you were a doctor, you have to nurse go. ou prale. Even if you were a nurse, you would have to pwofesè ou prale. go. Even if you were a teacher, you would have Moun to ou wè k ap go. frape nan pòt moun lè You see the people samdi, you see that are nan tout nèj, knocking nan on your tout door sobre. on Saturday E pa in moun the konsa konsa yo ye. They're not just regular people. Pwofesyonèl yo ye. They are professionals. Men yo pa ka pa ale. But there's no way for them not to go. E sèl pwotestan k konplekse. It's only Protestant that are complex. Depi w gon ti metye sèlman, ou pa menm a tout moun. Once you have a career, you do not mix with other kind of people. Ala ka pèmèt m al frape pòt moun pou moun ap fè m malonèt. M al pran malonèt. Why would I go and knock on people's door for them to curse at me? Yes, you have to go as a Jehovah's Witness. Fò w ale, menm si yo fè w malonèt pou la glwa de Dye, fò w ale. Even if they curse at you, you have to go. Konprann mwen? Bondye beni w. May God bless you. E Jack Jean Claude, vin ba l, silvouplè. Maten an, byenneme. This morning, beloved. Nou pral etidye maten an. We are going to study this morning. Sijè nou maten an, Our subject this morning se l'unité de Dieu. Is the unity of God. L'unité de Dieu. The unity of God. Legliz, èske w la, hein? Church, are you with me? Èske w gen Bib, hein? Do you have your Bible in hand? Èske w te vin lakay Bondye pou li lapawòl? Did you come to the house of the Lord to read the word? E m vle w li. I want you to read. M vle tout moun li. I want everyone to read. Li pa posib It is not possible pou w ap sèvi yon Bondye for you to be serving a God epi w pa konnen l. And you do not know him. W ap priye yon Bondye You praying to a God epi w pa konn Bondye and you do not know this God. Li pa posib. It is not possible. Men m ap di w yon bagay. But I'm going to tell you something. Ki jan moun konn Bondye? How does someone know God? E nan lapawòl Bondye, ou konn Bondye. It's in his word that you know him. Se pawòl Bondye It is the word of God ki revele Bondye a ou. That reveal God to you. E Bib ki nan men nou an, And the Bible that is in your hand, li gen anpil vèsè ladan, it has anpil many pawòl verses, many scriptures ki ta sanble an kontradiksyon youn a lòt. That look like contradiction to others. Men an verite, But truly, I tell se pa vre. you, it is not true. Se yon Bib ki vrè It is a Bible that is depi nan true kòmansman jiska lafen. From the beginning to the end. Se sa k fè, That is why lè w pa etidye lapawòl, when you do not study the word, ou gen pou twouble. You will be confused. Jodi a, lè w ap gade moun k ap preche, Today, when you're looking at people that are preaching, moun k ap preche nan televizyon, the people that are preaching in TV, moun k ap preche nan Facebook, nan TikTok, people that tout are kote, preaching over social media, gen bagay w ap tande yon moun di, there are things you will hear someone say, epi ou trouble. And then you get confused. Men sa moun nan di a, se yon vèsè li ye. But what they said is a Lè w wè verse. Labib di, fanm pa dwe sesi, li pa dwe When sela. you see the Bible Lè said w that the wè yon seri women de should nèg not do kanpe this yo and di w, that. fanm nan pa dwe Some anyen, men epi l stand and they kanpe say dèyè l. that women Se should not yon do certain vèsè li things. wi. He read a verse. E l p ap janm dakò sa l di a e pa sa non. And he will never agree that what he said is not true. Apa m sot ba w li yon vèsè? I just made you read the verse. L'unité de Dieu. The unity of God. Lè nou pale de l'unité de Dieu, When we speak about the unity of God, mwen vle legliz sa konnen I want this church to know gon sèl Dye. There is one God. Konbyen m di gen? How many do I say there is? On sèl. One God. Legliz, konbyen Dye ki genyen? Il y a un seul Dieu. There is one God. Pa janm kite moun vire tèt ou pou fè w konnen gen de, Never gen let twa. Anyone mess with your mind, make you think there's two or three. On sèl. There is only one God. Epi yo toujou youn nan tout bagay. And they are always one in everything. Paske pwoblèm ki poze The problem that comes in lakay pèp Bondye, in the people of God, pandan nou di w gon sèl Dye, while we say there's one God, gen kèk vèsè w ka li k fè w wè gen twa. There are a few verses that make you feel like there are three. Gen kèk vèsè ou kapab li, epi ou wè, There are verses you might read, you might see. Le Père di l se Dye, The Father say, "I'm God." Le Fils di l se Dye, The Son say, "I'm Le God." Saint-Esprit di l se Dye. And the Holy Spirit say, "I'm God." Ebyen, yon moun ka di w, wi, gen twa Dye. But someone can say, "Yeah, there is three God." Èske ou konprann? Do you understand what I'm saying? E se sa k fè. And that was why N ap pale de linite de Dye. We are speaking about the unity of God. Pou m ka rive For me to come into this. Sur la divinité de Jésus. On the divinity of Jesus. Jezi, Jesus, li se Dye. He is God. Men gen anpil moun ki di li pa Dye. But a lot of people say he's not God. Gen relijyon ki fè konnen Jezi pa Dye. There are religion that makes you believe that Jesus is not God. E sa k fè m tris. And what makes me sad, Lè yo vin lakay ou, when they come to your house, yo gen vèsè they have verses pou yo ba w li. To make you read. Ou pral wè se Jezi menm jan l ap pale a. And you're going to see it's Jesus the way he's speaking. Li prèske di w li pa Dye. Like he's saying that I'm not God. Pa vre, li prèske di w li pa Dye. It's like he's saying I'm not God. Gen vèsè y ap ba w li. There are verses they're going to make you read. Vèsè a kategorikman di Jezi pa Dye. The verse says that Jesus is not God. Lè w li l, ou wè vrèman daprè vèsè a, li pa Dye. When you truly read it, you see that Jesus is not God. Men se sa k fè l enpòtan. That is why it's important. Pou konnen Jezi gen doub nati. For you to know that Jesus has double nature. Li se Dye. He is God. 100%. 100% God. Li se Dye. E li se lòm. And he is also man. 100%. 100% man. Li se lòm. 100%. Men kounye a, So now, fò w ka etidye Jezi antanke Dye. You need to study Jesus as God. Ou dwe etidye l antanke lòm. And also study him as man. Lè yon Temwen Jewova ap eksplike w ke Jezi pa Dye, When Jehovah Witness is explaining to you that Jesus is not God, l ap pote lakay ou they bring into your home tout ekriti all scriptures ki pale de Jezi antanke òm. That speak of Jesus as man. Depi se ekriti l pral li avè w, All the scriptures they're going to read with you, se ekriti those are the scriptures ki pale de Jezi antanke that speak òm. Of Jesus as man. La li bon, wi. It's good. It's good argument. Men ou menm, si w te etidye Jezi antanke But you, Dye, if you truly study Jesus as God, chak lè l ba w yon vèsè every time they give you a verse k ap pale de Jezi that antanke speak òm, to Jesus as man, ou vire you will turn around nan yon vèsè k ap pale de Jezi antanke and give him a Dye. verse that's speaking to Jesus as God. Temwen an prale. They will leave. Li pa ka rete nan batay sa. They cannot stay in this fight. Rezon k fè l p ap rete, Reason why they will not stay, li wè moun sa l ap pale la, they see that the person they're speaking with, se tan l ap pèdi. They're wasting their time. Moun sa konn bèt li. This person know his Moun word. sa etidye lapawòl. This person studied his word. Ann nou pran the unity of God. Ann pran l'unité de Dieu. L'idée qu'il y a un seul Dieu. The idea where there is one God. Byenneme, Beloved, lè nou di gon sèl Dye, when we say there's one God, se pa pastè Jude ki pou di sa. It's not Pastor Jude that said it. Lapawòl ki pou di sa. The word said it. Se li pou li pawòl la. You have to read the word Pou pawòl la di sa. For the word to say it. Pa vre? Ann nou li non. Let us read. Depi w fin li sa w li a, ou wè se sa. After you done reading what you read and you see it is true, Ou pa kwè nan yon moun. You don't believe in people. Ou kwè nan lapawòl. You believe in the word. Paske o kòmansman, Because in the beginning, se te lapawòl. There was the word. Lapawòl se te Bondye. The word was God. Lapawòl te avèk Bondye. The word was with God. E lapawòl vin chè. And the word became flesh. E l abite pami nou. And it lived with us. Amen. Ann nou al li Detewonòm 4:35. Let us read Deuteronomy Ann nou pran 4:35. An anglè. Oubyen m gen de bagay m ka fè pou m save time. Si w gon English Bible, li l a zye w. Ann nou pran lekti a an franse. Ok, genlè nou pa t gen franse sou tablo a. But kòm pi fò. Ann nou fè lekti yo an avan. Ou mèt kite l an avan, an avan. Ba nou anglè, ba nou franse. Ah bon, la. Ok, ann ale nan Detewonòm 4:35. Tout moun chache. Detewonòm chapitre 4, vèsè 35. Ok. Èske yon moun ka li l ann anglè? Ki sa l di? Ki sa l di in English? To you it was shown that you might know that the Lord is God. There is no other beside him. The Lord, bon, l'Éternel est Dieu et il n'y a point d'autre. The Lord is God, there is none else beside him. Sa se yon fè ke l'Éternel est Dieu This is a et fact il n'y a that the Lord point is God d'autre. and Puisque there's il no n'y a other. point d'autre, Since there's no other beside him, sa vle di gon sèl. that means there's only one God. Èske nou la? Are you with me? Sa vle di gon sèl. That means there's only one Ann nou gade God. Detewonòm 6 vèsè 4. Let's go. Detewonòm 6 vèsè 4. Li sou tablo a. Detewonòm 6 vèsè 4. An avan. Chache l an fransè tou. Tout moun patisipe, tout moun patisipe. Depi se moun ki gen Bib, pa chita dan lè, rete nan Bib ou. Deuteronomy 6, verse 4. Écoute, Israël. Hear, O Israel. L'Éternel, votre Dieu, the Lord our God, est le seul. The Lord is one. Sa vle di, se Labib nan Detewonòm 6 vèsè 4 ki di, That means it is the Bible in il y a Deuteronomy un seul. 6:4, there's only one God. Lè w ap pale avèk yon moun ke gon sèl Dye, When you're speaking to someone that there is only one God, ou dwe prepare. You should Ou dwe gen dokimantasyon. You should have documentation. Paske se yon Bib ou gen nan men w ki gen 66 liv ladan l. Because it is a Bible that you have in your hand that has 66 Ou dwe books. konn kote vèsè yo ye. You need to know where the verses are. Lè w kenbe yon Bib nan men w ki gwosè sa a, w ap pale avèk yon moun, ou pa konn kote ekriti yo ye, And you don't know where moun nan the scriptures ka are, pase w nan jwèt. They could play with you. Kounye a m ap pale ke il y a un seul Dieu. So now I'm speaking that there is only one M gen God. Detewonòm 4:35 nan You have nòt mwen. Deuteronomy 4:35. M gen Detewonòm 6 vèsè 4 nan You have nòt mwen. Deuteronomy 6:4. Sa vle di, m ame la. Ann nou, n ap li toujou, wi. Let us read again. Ezayi 43 vèsè 10. Isaiah 43, Feyte verse Bib yo, 10. byenneme. Legliz, m konnen sistèm sa k ap enpoze la, li pa fasil pou l pran. Paske w abitye a yon pastè ki li yon vèsè epi l preche inèdtan. I know you're used to a pastor only read one verse Ou pa abitye and vin you're done. legliz pou ap ouvè Bib. Ou pa abitye a bagay konsa. Men fò sistèm nan chanje. The Pèp la system has to peri, change because pèp la peri fot de konesans. people die Li because of lack of enposib jis knowledge. kounye a toujou pou n ap di vèsè sa a. It is impossible for us to keep continue saying the same Konesans la verse. nan Bib li ye. The knowledge is in the Bible. Ok, Ezayi 43 vèsè 10. Si w chita la w gon Bib, ou pa gen kenn enterè pou kite l fèmen. Ezayi 43 vèsè 10. Ouvè li ou menm. Wè lè Bondye ap pale, See, when God is speaking, li itilize I. He uses Sa the vle word di, mwen menm. Dieu est une personne réelle. God is a real Lè w ap person. gade tèks la, When you're looking at the scripture, se moun ki pale konsa. It is people that speak this way. Sa vle di, li di w, avan m, pa t janm gen Dye. Aprè m, He said, "Before me there was no God. p ap gen lòt. After me there will be none." Sa vle di, mwen se Bondye. That means I am God. Ann nou pran Ezayi 44, vèsè 6. Wè tout tèks sa yo, fò w ekri yo. Fò w mete yo nan kaye w. Fò w mete yo nan These scriptures, you nòt have to ou. write them in your notebook. Lè w ap pale a yon moun pou pwouve l ke il y a un seul Dieu, When you're speaking with someone, for you to prove ou to pa gen them dwa that there voye is only one pawòl anlè. God. Se Labib pou met devan moun You nan. need to bring your Bible out to them. Se poutèt sa moun ap pede fè diskisyon avè w, se That is why paske people are ou pa always li in lapawòl avè conflict yo. with you, because you don't read the word with them. Ok, Ezayi 44 vèsè 6. Isaiah 44 verse 6. Je suis le premier. Je suis le I am the dernier. first. I am the last. À part moi, il n'y a Beside me, point there d'autre. is no God. Paske si m ap sèvi yon Bondye, fò m konn Because if I'm serving a fò m konn God, ki jan Bondye sa a pale. I need to know how this God speaks. Se pawòl Bondye pou m repete. I have to repeat his words. Se langaj Bondye pou m I genyen. have to have his language. Ann ale toujou. Ezayi 45, vèsè 5. Isaiah 45, verse 5. Ann nou li legliz. Mezanmi, ret nan Bib nou, ret nan Bib nou, ret nan Bib nou. Ezayi 44, vèsè 5, mwen di la? Ezayi 45, vèsè 5. Wè, je suis l'Éternel. I am the Lord. Il n'y a point d'autre. And there is no other. Se sèl Bondye ki ka di sa, wi. It's only God that can say such words. Avan ke w te konnen m, Before you knew me, m te gentan konnen w. I already knew you. Se sèl Bondye sa ki di sa, wi. It's only God that can say Depi w it. te nan vant, While you were in your mother's ou te womb, yon boul san, you were a fetus. ou potko gen fòm, You had no form. ou potko gen tèt ni pye pou yo You te had konn no si se yon head ti or gason, arms. si se yon ti You fi. couldn't know if you were a boy or M te girl. gentan konnen w. I already knew you. Ou bezwen konn Bondye sa. You need to know this God. Jan Bondye sa pale, se The way konsa this pou God pale. speak, you should speak the same Ou pa ka way. voye pawòl anlè. You cannot just speak out Pèp of your la peri head. fot de konesans, People die se because of rezon lack of sa. knowledge, because of this. Paske mwen m fatige ak bagay sa. I am tired of this. Ou antre nan yon sanktyè, For you to come to a sanctuary, ou danse, you dance, ou danse, you dance, ou danse, you dance some more, ou danse, you dance ou again. swe, ou danse. You keep on dancing. Kon rete 15 minit. 15 minutes left. Yo pase yon predikatè kounye a. Now they're going to preach. Menm yo menm nan ankò, wi. Even you, Yo vin same di w you. konsa nan zòrèy ou. They come to your ear and whisper. Pa gen tan ankò, non. There's no more time left. Di moun yo de koze la, fò nou al, fò nou voye ale. Tell these people a few words Kisa w t ap and fè then pandan go. tout tan sa? Why did you waste all that Ou konnen time? gen legliz m ale, Do you know there are church I've been tan yo to? pran pou ranmase ofrann, The amount of time that they take to collect li pi offering, long pase sèvis la. it is longer than the service. M pa ka pran bagay sa ankò. I cannot keep doing this. Moun kenbe yon mikwo a pou ranmase ofrann, ou fè inèdtan. For you to collect offering, you hold onto a Pa mic gen for an 15 minit hour. pou lapawòl preche. There's not 15 minutes Sa se yon left for the abi li ye. word. This is abuse. Sa se yon enjistis li ye. This is injustice. E m vin remake pèp la renmen sa. And I've come to see it that the people love Pèp la it. renmen sa. The people love it. Ann nou ale. Let us go again. Kounye a, Now, fò w ka swiv ke tout vèsè n sot li la yo, you need to follow that all the verses that we just se read, vèsè Ansyen Testaman. they are verses from the Old Testament. Gen moun w ap pale avè l, There are people you're speaking with. li ka di w, oh, bagay sa se bagay Ansyen Testaman, monchè. They might tell you this is from the Old Testament. Non, se pa Ansyen Testaman sèlman ki pou No, di se yon it's sèl not Bondye. only the Old Testament that could say there's only one Ni God. Ansyen ni Nouvo a, se The yo Old and the ini ansanm. New, they are together. Sa vle di sa Ansyen Testaman di a, That means what the Old Testament se menm says bagay la Nouvo Testaman is the di. same thing that the Ann New al gade nan Testament 1 is going to Timote say. 2, Let vèsè us go to 5. 2 Timothy 5. 1 Timote 2, vèsè 5. Kounye a nou flip nan Nouvo Testaman, pa vre? Now we're going to go to the New W ap Testament. wè se menm ide a k ap 1 devlope, yon Timothy sèl 2, Dye. verse 5. 1 Timote 2, vèsè 5. Chache, 1 chache, Timothy chache. chapter 2, Wè, se verse konsa w te 5. konn fè tout tan. Ou konn Bib ou deja, se plap ou vire, ou konn kot liv yo ye. Wè kounye a, kretyen an pote Bib la, li Now pa the konn Christians, they kijan believe pou l the Bible, chache they liv don't yo, know li pa how to konn look kijan for pou l the verse, chache the yo. books. Ou konprann, li pa konn kijan. Si w di They yon don't moun know how. vin al li nan Ezekyèl la, If you l ap tell them fè to go read 2 èdtan l pa Ezekiel, ka they jwenn will spend Ezekyèl. 2 hours and can't find Ezekiel. Y ap chache Ezekyèl nan Nouvo Testaman. Ou p ap janm They're going to jwenn li. look for Ezekiel in New Testament. You will never find it. Sa vle di ann avan, ann avan, ann avan, ann avan, ann avan. 1 Timote 2 vèsè 5, sa l di la menm? Ou wè la? Right there. Il y a un seul Dieu. For there is one God. Et aussi un seul médiateur. And there is one mediator Entre Dieu et les hommes. Between God and men. Jésus-Christ, homme. The man, Christ Jesus. Lè m di w Jezi gen double nati la, mwen pa. When I tell you that Jesus has double nature, it is not me. See, for you not to have confusion in your mind, the Bible says, Vèsè a fò, Christ Jesus. N ap pale de Jésus-Christ, Dieu. But the Bible tells you we're not speaking about Jesus Christ as God, but as man. Èske w wè legliz? Do you see it, church? Sa vle di sa w bezwen konnen. That is something you need to know. Il y a un seul Dieu. For there is one Et aussi un God. seul médiateur. There is one mediator Entre Dieu et les between hommes. God and man, Jésus-Christ. the man, Jesus Christ. So kounye a, So now, lè yon nonm di Jezi Kris pa Dye, when a man says Jesus is not God, ou gen anpil pwoblèm la. You have a lot of problems. Yon medyatè, A mediator, se tankou se yon pon. It's like a bridge. Ou travèse pou al yon kote. You go from one point to the other. Se tankou la m pral Manhattan, se oubyen As I'm going to Triborough, Manhattan, oubyen Queensboro, I have to get one of the two, fò m travèse yon pon kanmenm. One of those bridges I have to take. Enben, Jezi se pon. Jesus is also like a bridge pou mennen m bay Bondye. To bring me to God. M ap pale Jezi mal, For me to speak bad about m vle Jesus, desann li ba, I want to bring him down. Ebyen se pa li menm pou m al jwenn Kris. But I have to go through him to go to Li di God. nan pawòl, nul He ne said in vient his au Père word, no one que will go to the par moi. Father without going through me. Li di, je suis He said, I am le chemin, the way, la vérité, the truth, la vie. and life. Pa bliye non, je Don't suis forget, I am le chemin. the way. Depi w wè le chemin, When you see the way, sa vle di pa gen lòt chemen. that means there's no other way. Depi w wè lavi, When you see life, pa gen lòt lavi. there's no other life. Nul. No one. Sa vle di pèsonn That means no pa pral one jwenn papa m cannot go to my si w Father pa pase pa without going mwen menm. through me. Kounye a, lè w rive devan le trône, So now when you go before the throne of God, w ap di mwen menm se Jehovah Witness. You're going to say, I am a Jehovah Witness. M bezwen wè Jewova. I want to see Jehovah. Se pou Jewova m t ap travay. I was working for Jehovah. Jewova ap di w konsa, Jehovah will say, m pa gen rapò avè w. I have no business with you. Se pa Jezi pou w pase. You have to go through Jesus. Si w bezwen wè m, pa Jezi If pou w you want to pase. see me, you have to go through E misye Jesus. k mouri pou ou. He is the one Se that li died k bay lavi l for pou you. ou. He is the one that gave his Se life for li you. ki pèmèt ou ka wè fas He was mwen. the one that allowed you to see Tounen al jwenn my misye. face. Go back to him. E Jewova di konsa, And Jehovah said, m p ap jije pèsonn. I will not judge M anyone. remèt tout jijman I put all judgment nan men Jezi. in the hands of Jesus Christ. W ap konprann. You would understand. Sa vle di, That means moun sa yo nan lari a chak jou. these people are on the street every day. Lè yo frape nan pòt yon pwotestan, When they knock on the door of a Protestant, ou ouvè, you open ou plap, and then you close the door. Temwen Jewova. You say it's a Jehovah Tankou temwen Witness. Jewova e Satan. It's like Jehovah Witness Non, of the monchè, devil. bon moun nan li k pot tèt li ba No, ou. they're the one that bring Eh, li themselves ki to frape nan pòt you. ou. They're the one that knock on your door. Eh, li k vin antre nan nich ou. They've come and open Se pou to your di l home. welcome. You have to tell them, bienvenue. Welcome, Tete. Bienvenue. Sit down. Chita. Ann nou pale de Labib non. Let us speak about the Bible. Mwen k ap pale avè w la. Me that is speaking to you. Gon yon jou, There was a day, gen de k vin kote m. two of them came to me, Yon gason, yon fi. a man and a woman. Y ap trase koze ban mwen. They talking to me. Mwen, m ap di w byenneme. Me, I'll tell you this, beloved. Se pa pa kè pou etidye Bib la, non. You do not have to memorize Ou the bezwen Bible. gen dokiman w pare. You need to have your document ready. Kèlkeswa sijè ou pral abòde a, Whatever subject you go into, pou talk about, nòt ou gentan pare. For your note to be ready. Mwen, m rale nòt mwen. Me, I pull out my notes. M rale ti kaye m yo poko konprann. I pull out my notebook, but they didn't understand what's going on. E zam mwen m rale la. M I rale pull yon ti out my kaye, gun. I pull out my notebook. M rale Bib la tou. I pull out my Bible also. Misye ap ban mwen, m ap ba li. Misye ap ban mwen, m He's ap ba li. giving me verse, I'm giving him verse. At one Ti dam point, k avè l la ap souke tèt li lè m the ap pale. woman that was with him started shaking her head while I was speaking. She came with the man. So now she's shaking her head while I'm speaking. Sa vle di gon seri de bagay m ap di la. That means there are things that I'm saying Ti dam nan pa t konn tande yo deja. She has never heard of them before. Now she's stepping in agreement with me. Misye wè l de te antre. He saw that two of them came in. Enben genlè se youn ki prale. It looks like one of them's gonna leave. Li kanpe. He stood up. Li pran ti pitit la, li di, "Let's go." He took the girl and he said, "We gotta leave." Paske l wè manzè prèt pèdi lafwa. Because he saw that she was to lose faith in them. Ban m di w bagay. Let me tell you this. Lapawòl se tout bagay, tande. The word is everything. Ou mèt te nan levanjil depi 50 an. Even if you're in the gospel for 50 years. Ou mèt te fèt nan levanjil. Even if you were born in the gospel. Ou mèt grandi nan levanjil. Even if you grew up in the gospel. Ou mèt rale nan levanjil. Even Ou mèt mache nan levanjil. Even walk in the gospel. Ou mèt fè demwazèl nan levanjil. Even if you grew up in the gospel. Jouk ou granmoun nan levanjil. Till you're old. M di w si pa gen lapawòl I tell you, if you do not have the word in you, you will not see God's face. Se Bib la ki di sa. It is the Bible that said it. Se lapawòl It is the word ki peut sauver vos âmes. that will save your life. Ou p ap wè Lesenyè san lapawòl. You will not see God without the word. Si w konprann ou vin chita la e chante, ou vin chante, If you think you come to sit here and ebyen, sing, dyab la konn chante tou. The devil knows how to sing. Ou pa konprann? You don't understand. Gen de jou w ap adore. There are days you worshiping. Satan nan mitan w l ap chante tou. The devil is in the middle of his worshiping also. It's only when the word is being preached, he's not gonna stay. Depi lapawòl ap pale, li p ap rete vre. When the word is being preached, he will flee. But he can help you sing. Oh, oh. Dayè, m ap di w yon ti bagay. I'm gonna say you this. Pa gen kantik k al jwenn Bondye. There's no song that goes to God. Si l pa mare a lapawòl. If they're not entangled with the word. Pa gen priyè k al jwenn Bondye. There's no prayer that goes to God. Si l pa mare ak lapawòl. If it's not entangled with the word. Pa gen anyen n ap pwofese la lakay Bondye. There's nothing you will prophesize here in the house of the Lord. Si se pa lapawòl ki montre w If it's not the word that show you how to do it. Li pa pral jwenn Bondye. It's not gonna go to God. Tout se fait lakay Bondye. Everything is done in the house of the Lord. Atravè sa pawòl. Through his word. Lapawòl montre moun dirije. The word Lapawòl montre moun louwe. The word shows you how to worship. It shows you how to Lapawòl ki fè tout bagay. It's the word that does everything. Sa vle di se yon danje lè w ap fè tout bagay That means it is a danger if you're doing everything without knowing the word of God. Mon peuple périt. My people die, perish. Faute de connaissance. Because of lack of knowledge. Ki konesans y ap pale la? What knowledge are they speaking about? Connaissance de la parole de Dieu. The knowledge of the word of God. Bib sa lakay ou. The Bible's in your house. Depi w fèt. Since you were born. Depi w ti bebe. Since you were a baby. Depi w timoun piti. Since you were little. Nan fè dezòd. Ou chire paj ladan. You ripped it up. Bondye pa di w anyen. God didn't say anything to you. Se grandi w t ap grandi. You were growing up. Timoun ou ye. You were a kid. Ou chire paj. You ripped pages. Bondye pa di w anyen. God didn't say nothing. Ou grandi. You grew up. Ou demwazèl. You were a young lady. Ou marye. You married. Ou gran, tout sa w te ka ye. You done everything you could have. Si gon bagay nan mond lan. But if there's one thing in the world ou poko janm konnen. that you do not yet know, Bib sa k anndan lakay ou. The Bible that's inside your house. Bon, m ap di w yon ti bagay. Let me tell you this. Ou konn pi gwo bagay Satan fè nou? You know the greatest thing the devil has done to us? Li fè nou pa renmen lapawòl. He make us not love the word. Ou konnen gen moun, You know that there are people, se chak dimanch li chache Bib li. It's every Sunday they look for their Bible. E li pa ka jwenn li non. And they can't find it. Li jwenn soulye, li jwenn rad, li jwenn They find their shoes and clothes, they find everything. But they can't find their Bible. E gen moun tou. And there are also other people. Ki pote Bib la vin legliz. They bring the Bible to school, to church. Yo pote l fèmen. They bring it closed. Yo soti avè l fèmen. They leave with it closed. Yo pa janm gentan ouvè. They never opened it. Sa pa jis. This isn't justice. Ann al nan Mak 10, 18. Let us go to Mark 10, verse 18. Menm sijè a, wi, l'unité de Dieu. Same subject. Il y a un seul Dieu. The unity of God. There's only one God. Kounye a n ap li Nouvo Testaman. Mak 10, vèsè 13. Mark 10, 18. Ou pral wè yon bagay la. Mak 10, vèsè 13. 18? Yes, Mark 10, 18. Mak 10, vèsè 18. Mark 10, verse 18. Yo te di l pou nou. Mak 10, 18. Ouvè Bib, ouvè Bib. M ta renmen tande paj yo k ap fè ch, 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 ch. Mak 10, 18. An avan. Wè vèsè sa? See the verse? I need to show you. Jésus lui dit, Jesus said to them, Pourquoi m'appelles-tu bon? Why do you call me good? Il n'y a de bon que Dieu seul. No one is good except God alone. Lè m rive nan Dieu seul la, m vle ale nan ide il y a un seul Dieu. When I go to the idea where there's God alone, I need to know there is only one God. But you see this verse? It's one of the verses that Jehovah's Witnesses love laugh. Yo pa vin pale w de Jezi pa Dye, yo pa vin avè l. They're not gonna come to you to speak to you about Jesus not God without bringing it. Jezi a bouch li. Because it is Jesus with his own mouth. Li di, poukisa w rele m bon? He said, "Why do you call me good?" Pa gen moun ki bon. No one is good. Se Bondye sèl ki bon. Except God alone. Li di, bon, Jezi di w li pa bon. He said, Jesus said, "I'm not God." Jesus said he's not good. He is his father. And you said you're the same. Ou di yo se menm. You said you're the same. Li di w li pa bon. He said he's not good. Se papa l ki bon. It's only his father that's good. La, Jezi ap pale antanke kisa? Right there is Jesus speaking as what? Antanke òm. He is speaking as man. Toutotan ke Jezi nan kò sa. All time he is in his body, his fleshly body. Li limite, tankou tout moun. He is limited like everyone else. Li se yon òm, li se yon human being tankou tout moun. He is a man. Li pa ka egal ak Bondye pandan l nan kò sa. He cannot be equal to God while he's in the body. Men l se Dye. But he is God. Li pa revoke divinite l. He does not revoke his Se sa k fè malgre l nan kò a, But that is why, even though he's in the body, lè l vle manifeste divinite l, when he wants to manifest his deity, li manifeste l nan figi tout moun. He manifested in everyone's face. Li mache sou dlo. He walks on water. Li fè mirak. He made miracles. Li resisite mò. He resurrected dead. Pa gen anyen l pa fè, l geri malad. There's nothing he didn't do. He healed the sick. Tout sa l fè yo, se bagay moun pa ka fè. Everything he did was things that would not be done by men. Alelouya. Ou wè la? Pa bliye, la Jezi ap pale antanke See, right there, don't forget, Jesus is speaking as man. Men, m te vle fè pwen an soti, Dieu, only God. But I wanted to show you that God alone. Ok, ann al gade Mak 11, vèsè 29. Mark 12, verse 29. Mak 12, vèsè 29. Mark 12, 29. Byeneme, Mark 12, vèsè 29. Pran plezi w, jwe a Bib ou, abitye a sa. Pa chita pou kite dòmi pran w. Ou wè, se yon bagay, lè w pa abitye avè l, li difisil pou enpoze l. It is that when you're not used to something, it is very difficult for you to get used to it. Li difisil pou enpoze l, paske ou abitye a moun k ap preche. It is very difficult to impose it. Depi l fin li grenn vèsè a, ou fèmen Bib ou, epi baton, l ap ba w tout koze l vle. Men fò w retounen dans la source. You need to go back to the source. Ou vin lakay Bondye pou etidye You come to the house of the Lord to study the word. Èske se pa chak jou m di la? Did I say every day? La prédication de l'évangile. The preaching of the gospel. Di sa klè, la prédication de l'évangile. The teaching of the gospel. Se pou moun ki pèdi. It's for those that are lost. La prédication de l'évangile. The preaching of the gospel. se pou moun ki pèdi. is for those that are lost. L'enseignement de la parole, The teaching of the word se pou moun ki sove. is for those that are saved. Li lè li tan pou y ap It is time for them to stop preche levanjil preaching anndan legliz gospel la. inside the church. Se nan subway pou yo fè sa. They need to do this in the Se nan subway. plas piblik pou yo fè sa. They need to go in public places Se nan to makèt preach. pou yo fè sa. They need to go in the Se kote supermarket. pèp ki pèdi a It's ap where there are mache people that are lost, pou y al walking for them to preche preach. levanjil, paske se la Because it enkonvèti is yo ye. where the unsaved are. Men depi ou fin sove, But after you done saved, ou aksepte Jezi. you accept Christ. Lè w vin lakay Bondye kounye a, When you come to the house of the Lord, yo pa ka preche w levanjil toujou. they cannot keep preaching on you. Kounye a se mete w chita, So now they have to sit you down, mete lapawòl anndan w, put the word in you, epi pou yo voye w and then to send you back out al preche. to preach. Bon, maten an la m vin la. So now this morning I came here. M gen de twa byenneme ki vizite legliz la. I have few people that visited the church. M poko pale avè yo pou m konnen èske yo aksepte Jezi I have deja. not yet spoken to them to figure out if they Men have si yet tout fwa yo accepted ta deja Jesus. aksepte Jezi deja, But if they have accepted Jesus Christ Nou tout ki already, la, all of us that are here, nou se moun sove. we are people that are saved. Nou se moun sove. We are people that are saved. Èske m ka preche la pou m fè apèl? M ka fè apèl a la repantans? Can I call you to repent? Mwen save. Ou aksepte Jezi, You ou are pran saved. You angajman. already accepted Jesus Kounye a, Christ. se lapawòl ou bezwen. So now you need the word. Tout ti tonbe leve w ap fè yo, se fot de konesans. Amèn, legliz. Amen, church. Ann nou li Mak 12, 29 la, non. Mak 12, vèsè 29. Mak 12, verse 29. 29. Ok. Mark 12, verse Chache, chache 29. legliz, chache, chache, chache. Èske sa nou li an franse a, se li nou wè nan Bib anglè a? Is it what you read in French is the same thing you saw in English? E li menm? Li l, li l m tande. O hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Wè? Sa vle di, kèlkeswa Bib ou li a, se menm rezilta That means whatever Bible you read, the result is the same. So sa vle di ke la, That means m sot fè lekti I read the scriptures nan Ansyen Testaman, in the Old Testament nan Nouvo Testaman. and the New Testament. Èske tout moun ki enterese a lapawòl kopye vèsè sa yo? Is everyone that is interested in the word wrote these down? Even if it was in a piece of paper. Te mèt nan do Bib la kote Even if it was in the back of the Bible. Kèlkeswa kote a, èske w make yo? Did you write them down? Èske w pwomèt w ap li yo nan semèn nan? Do you promise you're going to read them throughout the week? Èske w pwomèt w ap fè travay pèsonèl ou nan semèn nan? Do you promise you're going to do your personal homework? Gade, li pa bon It's not good pou antre nan legliz, for you to come into a church. Ou fè 4 èdtan. You spend 4 hours. Ou pa soti a anyen menm. And you leave without anything. Ou pa soti a yon grenn konesans. You leave without any knowledge. Okontrè, se moun ou wè k ap di bagay ki pa fè sans. So now you're gonna see people that are saying that things that make no sense. Bagay ou pa konn ni pye yo, ni tèt yo. Things you do not understand. Lè konsa, ou konn sa l fè? You know what happens then? Satan toujou bezwen fè konprann. The devil always make you understand. Lakay Bondye, In the house of the Lord, pa gen anyen pou moun aprann. There's nothing for people to learn. Homme de Dieu yo, The men of God, se yon pakèt moun konsa konsa. They are people that are Yo pa t al lekòl. Even if they go to school, Yo pa gen anyen yo te aprann. There's nothing they learn. Yo pa gen anyen pou yo ba ou. There's nothing for them to give to you. Vye koze y ap pale. They don't talk about bad things. Ou wè Bib sa k nan men w nan? You see the Bible that is in your hand? Depi se konesans Whatever knowledge ki egziste, that are in existence, tout anndan l. All of them are in it. Dayè, se le livre le plus ancien. This is the oldest book. Li te la depi avan lemonn te egziste. It was here before the world came into existence. Paske li di, o kòmansman, Because in the beginning, se te lapawòl. It was the word. Tout bagay kreye Everything was created pa lapawòl. By the word. Lamedsin, lapawòl. Medicine, by the word. Teknoloji, lapawòl. Technology, by the word. Tout kalite syans, lapawòl. All kind of science, by the word. Pa gen anyen lòm ka fè There's nothing man can do si Bondye pa enspire l. if God does not inspire them. Avèk lapawòl, Because with the word se konesans is knowledge. Pase konesans. Without, above knowledge. Legliz. Church. Èske tout vèsè k sot li la yo, ou genyen yo? All the verses that I've just read, you have them in your book. Si w genyen yo, di amèn. If you have them, say amen. M pa ta renmen yon sèl moun endiferan. I don't want one person to be indifferent. Pou di, ah, m fè l. To say I did it. M pa pral li l, m fè l. But I'm not gonna read it. Pa kite Satan pale nan kè w. Don't let the devil speak in your heart. Ou bezwen l. You need it. Ekri l. Write it down. Make tit la. Put the title. The Unity of God. Unité de Dieu. Epi pran vèsè k back up li a. And then take the verses that back it up. Kontinye etidye pou kont ou. Read it by yourself. Kounye a. So now, Lè a pral fini, m ap ba w ti bagay ankò. Time's gonna end. It's gonna be one more thing. Ann nou gade. Let us look at this. Sa yo rele lanati. What they call the nature. Lanati. The nature. De l'unité de Dieu. Of the divine unity of God. La nature. The nature. De l'unité de Dieu. Of the divine unity. Se sa legliz yo bezwen konprann. This is what the church needs to understand. Ann nou konsantre, byenneme. Ann nou konsantre. M ta renmen wè moun fokis. Gen de bagay k ap pale, ou dwe fokis. I want to see everyone to be focused. Nou pral etidye lanati. We're going to read the nature de l'unité de Dieu. Of the divine unity. Lè m di lanati, When I say the nature, inite sa this unit I'm talking about, ke n ap pale a. That I'm talking about, Tande byen, legliz. Listen closely. Linite sa ke n ap pale a. The unity that we are speaking about, Lè w ap li Labib, when you're reading the Bible, w ap wè l pa yon inite senp. You're going to see it's not a simple unity, W ap wè l se yon inite konpoze. But you're going to see it is a compound unity. Li pa yon inite senp. It is not a simple unity, Li se yon inite konpoze. But a compound unity. Lè m ap pale de inite konpoze, When I'm speaking about compound unity, gon seri de bagay there are certain things w ap tande yo tout tan. You heard about them all the time. Nan tout maryaj w ale, In all weddings you've been through, yo preche sou li. They preach about it. L'homme Man quittera son père will leave his mother, et sa mère his father and mother, et s'attachera à sa femme, and will be attached to his wife, et les deux and the two deviendront une seule chair. Will become one. Les deux The two deviendront une seule chair. Will become one flesh. Les deux The two deviendront une seule chair. Will become one flesh. Hein? Ou toujou ap poze tèt ou kesyon, les deux You always ask yourself question, the two deviendront une seule chair. Will become one. Men madanm mwen se madanm mwen. But my wife is my wife. Mwen menm se mwen menm. Me, I am me. Nou chak nan bò pa nou. We are on our side. Men Labib di nou se youn. But the Bible said we are one. Kòman n fè youn nan? How can we be one? E sa k fè gen tout divòs sa yo, wi. That is why there's so many divorces going on. Moun yo poko konprann kòman yo fè youn nan. They have not yet understand how they are Quand les one. deux When the two deviendront un. Become one, Inite sa se yon inite konpoze. This unity is a compound unity. Paske nan inite sa, Because in this unity, gen plis ke yon moun. There's more than one person. A legliz, ou pa t konn tande sa. Church, you're not with me. You never heard of this before. Ba nou ti bravo pou Letènèl la. Ba nou ti bravo pou Letènèl la. Sa se yon inite konpo. This is a compound unity. Y ap pale de youn. They're speaking about one, Men nan youn nan, but in one, gen plis ke yon moun. There's more than one person. Lè m ap pale de mwen ak madanm mwen, When I'm speaking about me and my wife, nou se youn, nou se youn tout bon. We are one, truly one. Men nan youn sa, But in this one, gen de moun. There are two people. Lè y ap pale de Dye When they're speaking about God antanke youn, as one, nan youn sa Bondye ye a, and this one that God is, gen plis ke yon moun. There's more than one. Pita w pral wè, Later you're going to see gen papa, their father, gen pitit, their son, gen Lesentespri, and there's Holy Ghost. Epi yo di yo se youn. And they said that they are one. Moun twouble. People are confused. Yo twa. There are three. Epi yo se youn. And then they are one. E gen kèk evènman. And there's few events. Yo toule twa prezan. All three of them are present. Epi yo di yo se youn. And they said they are one. Sa pa yon senp inite. This is not a simple Li se yon unity. inite konpoze. It is a compound unity. Sa vle di nan menm Bondye sa, That mean in the same God, gen plis ke yon moun. There's more than one. Gen papa, There's Father, gen pitit, there's Son, gen Sentespri. There's Holy Ghost. Sa se yon inite That is a unity. Compound unity. Mwen menm, Me, antanke Jude, as Jude, m se yon inite konpoze. I am a compound Jan unity. Bondye kreye m nan. The way that God created me, Li kreye m yon compound being. Li kreye m an composed unity. Bon, li kreye m yon, On sèl moun. èt A being ki konpoze. That is compound. On sèl mwen menm, One me, li gen twa pati. There's three parts. On sèl mwen menm, Me alone, m gen twa pati. I have three parts. Ou te konn sa? Did you know it? M gen kò, I have a body. M gen espri, I have soul, I have spirit, m gen nanm. And I have soul. Yo pa divize. They're not divided. Yo se yon sèl. They are one. Yo se yon sèl. They are one. Chak jou m leve, Every day I get up, toule twa pran lari. All of them get up Lè m with me. nan travay, When I'm at work, toule twa la. All three are with me. Tout sa m ap fè, Everything I'm doing, toule twa la. All three are with me. Kò, Body, am, soul, espri. And spirit. Men ou konnen, But you know what? Gen anpil moun ki konn se kò sèlman yo gen. A lot of people, they think they only have the body. Paske lòm Because men, kwè they believe nan sa yo wè. In what they see. Lè m kanpe devan glas, When I stand before my mirror, se kò m mwen wè. I only see my body. Nan konsa, konsa, And like this, m bliye ke m gen lespri. I forget that I have a spirit. M bliye ke m gen nanm. I forget that I have a soul. Men, But menm si w bliye yo, even if you forget about them, yo la. They are here. E se yo k ap travay. And the other one at work. Lè w leve lematen, When you get up in the morning, ou pran lari. You go in the street. Ou pran, lè w pran volan machin. When you're driving a car, Ou kondui sot lakay ou rive la. You leave your house and come here. Se kò w k ap kondui. Was it your body that was driving Oubyen nanm? Or your soul? Enben, moun mouri ta kondui toujou. So dead people should be able to drive also. Ah, lè yon moun mouri, When someone's dead, yo mete l nan sèkèy. They put him in a casket. Sa k fè sa? Why is this? Sa k te enpòtan an ale, wi. Because what was important is gone. Lespri The spirit kite kò a. Left the body. Depi lespri kite kò a, Once the spirit is gone, nanm ou ale tou. Your soul also is gone. Kounye a kò a pa ka itil. So now the body is useless. Se sa k fè lè Bondye kreye Adan, That is why when God created Adam, li soufle nan nen l, he breathed his life, souf lavi. He breathed his breath of life in him. E souf Bondye And the breath of God touche ak kò lòm. Touched the man's body. Ouh, mezanmi, sa m ap di la pa fasil pou konprann. Non, souf What I'm Bondye saying is not easy for you to understand. Touche ak kò lòm. The breath of God touched the man's body. De a mete ansanm. The two put together. Yo ba yon lòt pwodui ki rele And they nanm. give a different product that called soul. Sa vle di nanm nan, So that means the soul, se konpozisyon it is the composition souf Bondye of God's breath that hit the body of Se sa k man. fè Bondye di l'homme est devenu une âme vivante. That is why God said men become a living being. Ah, une âme vivante. A living being. Mezanmi, legliz, lè w vini, ou vin tande bagay. But church, when you come to the house of the Lord, when you Apre yon semèn, lemonn ap fatige w. Well, don't let the world Apre yon semèn, lemonn ap brase bil ou. Ou pa ka antre la pou pa tande anyen. There's not way for you to come here not to listen to a word. Ou pa ka antre la pou yo ba yon moun mikwo a, se istwa l ap ba ou toujou. You cannot come here and give the mic for someone to give you stories. W ap viv nan yon mond istwa. You come to listen to stories. Èske ou konprann? Do you understand? Tout ou menm. All you Se nanm ou. Is your soul. Se nanm ou k fè tout bagay. It is your soul that does everything. Your soul is you. Nanm ou se ou menm. Èske n la legliz? Are you with me, church? Nanm ou Your soul se ou menm. Is you. Kounye a, ou ta renmen konnen So now you want to know kisa lespri m fè? What does my spirit does? Kisa nanm mwen fè? What does my soul does? Right? En legliz. Antanke yon moun Bondye kreye, As someone that God created, I have a body, m gen lespri, I have a spirit, m gen nanm. I have a soul. M ta renmen konnen I would love to know chak jou every day ki djòb lespri m what is the job of my spirit e ki djòb nanm mwen. And what is my soul's job also. Sa nanm mwen fè? What does my soul does? Sa lespri m fè? What does my spirit does? Ou wè nanm ou, byenneme? You see your soul, beloved? Se sant It is the center emosyon. Of all emotions. Mwen renmen e nanm mwen. I love, it's my soul. Se nanm mwen ki fè konn ki moun pou mwen renmen. It is my soul that make me know who to love. Pou m chwazi madanm mwen, se nanm mwen For me to choose my wife, my soul has to love Paske se nanm mwen ki pral tache a nanm pa l. Because it is my soul that's going to attach to her soul. Lè m kontan, se nanm mwen. When I'm happy, it's my soul. Lè m tris, se nanm mwen. When I'm sad, it's my soul. Tout emosyon k ap travèse m, se nanm mwen. All emotion that I'm going through is my soul. M adore Bondye a nanm mwen. I worship God with my soul. Se sa k fè David di, mon âme. That is why David said, my soul, Bénis l'Éternel. Bless the Lord. Li pa di lespri m non, li di mon âme. He didn't say spirit, he said my soul. Bénis l'Éternel. Bless the Lord. Pou moun ki sot Ayiti, For those that come from Haiti, moun ki grandi Ayiti, the people that grew up in Haiti, ou toujou tande, you always hear this. Y ap pran nanm moun. They're taking people's soul away. Nan bagay mistik. In mystical things. Yo konn pran, oh mezanmi, gade eta moun yo, yo pito pèdi nan yon ti bebe. Oh, legliz nou p ap chanje. Yo twò pito ap jwe a yon timoun ke nan men yo chak jou. Tan pou yo tande yon bagay se. Ebyen se pou yo te fè n al travay a ti bebe yo. Se pou yo te fè n al travay avè yo wi. Nwi moun. Se pou yo te fè n al travay a timoun yo. E vre wi. Ki yo ap fè konn Bondye vre? Pou rive la, fò gon bagay ki pou fè w pa ka konsantre. Yo toujou ap di yo pran nanm moun. They always say that they take people's soul. Yo mete l nan boutèy. They put it in a bottle. Moun ki leve Ayiti, ou konn tande sa? People that grew up in Haiti, you've heard about this. Si moun ki fèt isi, Those that were born here, yo pa konprann sa m ap pale la. They may not understand what I'm speaking about. Men ou konn tande koze a. But you've heard about it. Sa vle di, an Ayiti, That means in Haiti, yon moun gen dwa ap mache. Someone can be walking in the streets Epi nanm ni pa sou li. And they have no soul. Moun nan vivan toujou. They're still alive. L ap mache. They're walking. Nanm ni pa sou li. But their soul is not on them. Paske nanm ni pa sou li. Because their soul is not in them. Li wè manman l, li pa rekonèt li. They see their mother, they do not know her. They see their brother, they do not know them. Li pa rekonèt pèsonn. They do not know anyone. Men l ap viv. But they are living. Lavi nan li menm. They're living. Men nanm ni pa sou li. But their soul is not in them. Yo pran nanm ni, yo mete l nan boutèy. They took their soul and put it in the bottle. Men ou pa janm tande yo pran lespri moun. But you've never heard that they took someone's spirit. Paske Because spirit, Labib di konsa, the Bible says, se lespri ki vivifye. It is the spirit that keeps you alive. Sa vle di lavi se nan lespri li ye. That means life is in the spirit. La chair ne sert à rien. Flesh is nothing. Depi lespri a kite kò a, kò a mouri. If the spirit leaves the body, the body's dead. Se sa k fè yo pa ka pran lespri moun. That is why they cannot take people's spirit. Sa se zafè Bondye. This is God's business. Lè yo di w yo pran nanm nan, When they say they take the soul, se emosyon yo pran. It's your emotion that they Ou pa take. konn wè. Don't you see sometimes? Gen de jou, There are days ou nan tèt chaje. You are in trouble. Bagay la tèlman ap domine w. You in so much trouble. Ou pa konn pèsonn. You don't know anyone? Pa konn pèsonn, non. You don't know anyone. Ou ka rive devan lakay ou, ou, You come before your house, you leave your home. Limyè a ka wouj, ou pa kanpe, non. The light might be red and you don't stop. Sa vle di nanm ou boulvèse. Because your soul is going through something. Nanm ou twouble. Your soul is troubled. Epi kounye a, an bon. Lavi se nan lespri li ye. Life is in the spirit. Se poutèt sa. That is why Lespri lòm, the spirit of man, se pati nan li menm ki enpòtan anpil. It is the most important part. Paske lespri w, Because your spirit, li gen de chwa. It has two choices. Oubyen l konekte It's either to be connected ak lespri Bondye, to the spirit of God, pou l resevwa nouriti. To receive food. Paske Bondye viv nan higher place, nan le lieu très saint. Because God and live in higher places, in celestial places. Lespri l met nan ou a, Because the spirit he put in you kapab can pwojte, project, ale jouk anlè, go all the way to celestial places, to the higher places, konekte ak Bondye sa. And connect with this God. E lè sa, And at that time, Bondye sa, this God, li vin yon sous, it become a source k ap anime lespri w. That will animate your spirit. Kounye a lespri w So now your spirit tranpe nan Bondye. is in God. Li nouri nan Bondye. It nourishes L aprann nan Bondye. They student God. Lespri w kounye a, Your spirit now, li pral nouri nanm ou. Now they're going to Li pral nourish your soul. It's going to nourish your soul. Ki vle di kounye a, That means vye emosyon yo, that the bad yo pa ka travèse w. They cannot go Vye through, they cannot lespri yo, yo pa ka travèse w. They cannot go through you. Paske lespri Bondye, Because the spirit of God nan lespri pa w, is in your spirit, nouri nanm ou. Nourish your soul. Ou se yon moun ki toujou Now you're someone that is positive. pozitif. Ou se yon moun, se pa tout bagay ki ka twouble w. You're someone is not everything that can Ou se yon moun, se pa tout bagay ou ka fè. Someone that not Menm lè latè ap vire, Even the world menm lè gen enflasyon, even there's menm lè moun ap pèdi kay, even people are losing menm lè pa gen job, even there's no ou job. di, You say, yeux m fikse vè les montagnes, d'où me viendra. Where do come my Se sa k fè w wè. That is why On moun gen dwa bilyonè. Someone can be a billionaire. Li tiye tèt li. They kill themselves. E lè w tande poukisa l tiye tèt li a? And when you hear why they commit suicide, Ou gen plis pwoblèm. You have more problem than them. Eh wè. Ou gen plis pwoblèm pou ta touye tèt ou. You have more problem than them. Men moun Bondye a, But the people of God, se yon èg li ye. They are eagle. Di moun ki bò kote w, m se yon èg. Say to your neighbor, "I'm an eagle." M pa zwazo non, mwen, m se yon èg. I am an eagle. I'm not a bird. I'm an eagle because an eagle, Se senbòl it is a symbol divinite. of divinity. Paske m ap sot la, Because I'm leaving here avèk yon mantalite. with a mentality, Se èg. I am an eagle. M vole wo. I fly high. Lè w wè pwoblèm vin pou yo pa When you see problem comes to me, M vole wo. I'm gonna fly high. Vole wo. I'm gonna fly high. Paske m pa ka nan pwoblèm nan. Because I cannot be in the problem. Pou m rezoud pwoblèm nan. I have to resolve the problem. Fò m vole wo. I have to fly high. Gon degre m rive. There's a degree I'm in. Pwoblèm nan pa ka rive la. The problem cannot get to me. Ou te konnen gen pwoblèm ki gen zèl? Did you know there are problems that have wings? Gen pwoblèm ki gen zèl. There are problems that have wings. Si se yon ti zwazo w ye, If you are a little bird, l ap vole dèyè w. They'll fly after you. Gen pwoblèm ki vole dèyè moun. There are problems that can fly after you. Enben, vole al poze sou yon fil kouran. Go Gen pwoblèm k ap vole dèyè w. There are problems that are gonna fly after you. Gen pwoblèm ki gen zèl. There are problems that have wings. Men lè w se yon èg. But when you are eagle, Pwoblèm nan mèt vole, li pa ka rive la. The problem can fly, but they will not find you. Li pa ka rive la. They will not find you. Ou wè èg la? You see the eagle? Lè l kanpe anlè, When it is in high places, li ouvè zèl li. They open their wings L ap gade anba. And they're looking down. L ap kontwole. They're controlling what's going down. Lòt jou, m wè yon èg fè yon bagay, m sezi. The other day I saw an eagle do something. Èg la, zye l tèlman pwisan. It's like their eyes are so powerful. Menm anba lanmè a, l pèse. Even under the ocean, they can go there. L ap desann. They're gonna go to the ocean. Li plonje nan lanmè a. They go to the ocean. Lè l moute, l moute an pwason. When they come up, it come up with a fish. Oh, kòman l fè wè l? I say, how can he see it? Li moute a pwason anba pye l, wi. Epi l ap ale. Pwason bat kò l, ale si w kapab. Kote l klanmse w la, frè m. Ou wè nan lavi sa? You see in this life, Sa w di a bouch ou, what you say with your mouth se li k fèt. is what's going to happen. M se yon èg, period. I am an eagle, period. Bondye ap pase avè m. God will take care of me. Sa vle di ke, That means lè n ap pale de nati, when we're talking about the nature de la divinité de Dieu, of the divine l'unité de unity Dieu, of God, sa vle di nan Dye inik sa, that means in the unity of God, gen plis ke yon moun. there's more than one person. Se la lè lòt fo doktrin yo ap manipile w. This is where the false doctrine, when they try to manipulate you, Paske yo toujou fè w konprann, ou pa ka Because they always make you konprann kisa understand. Bondye ap esplike la. What is God explaining in here? Paske m pa ka konprann bagay yo. I cannot understand it. Papa se Dye, Pitit la se Dye, God is the Father. Sentespri a se Dye. God is the Father, Son, the Non, dans l'unité, How many dans ce God are Dieu there? unique, Because in the unity of God, il y a plus qu'une personne. there's more than one person. Gade, byenneme. Ban m yon ti bagay. Pran Jenèz premye vèsè 6. Nou p ap ka li tout non, men mwen make tout. Pran Jenèz premye vèsè 6. Let us go to Genesis Jenèz 11. 11, verse 6. Pran Jenèz 11, vèsè 6. Genesis chapter 11, verse 6. Chache, chache. Premye bouk nan liv la. Jenèz 11, vèsè 6. Ou pral wè Dye sa lè l ap pale, You're going to see this God, when he's speaking in his language, yo pale nan yon fòm pliryèl. They're speaking to them in a as a multiply. Toujou se yon inite konpoze. It is always a compound unity. Se youn, It is one, but se yon inite konpoze. But it is a compound unity. Tankou nou ta ka di, It's like nou we can say, us se Peace Family Worship Center. is Peace Family Worship Center. Nou Us, se Peace Family Worship Center. We are Peace Family Worship Center. Men Peace Family ka gen 10 000 moun. But Peace Family can have 10,000 people in it. Nou rete youn. But we stayed one. Tande, Jenèz 11, vèsè 6, kisa l di? L'Éternel dit, Voici, ils font un seul peuple, et ont tous une même langue, et c'est là ce qu'ils ont entrepris. Maintenant, rien ne les empêcherait de faire tout ce qu'ils auraient projeté. Ban m pran vèsè apre la, ann avan, ann avan, kontinye li. Allons, descendons, et la confondons leur langage, afin qu'ils n'entendent plus la langue les uns des autres. Wè, lè m t ap di w, depi se sa w wè, Do you see what I was telling you? When it comes to things that you Se nan Bib li soti. see, it comes from the Bible. Lè latè, When the earth, tout peyi ap pale lang pa yo. All nations were speaking their own language. Chak nasyon pale lang pa yo. All nations have their own language. E pa konsa l te ye avan, non? It was not like this before. Se yon sèl lang tout pèp te pale. There was only one language. E Bondye ki chanje lang yo, wi. It is God that changed the language. Piga w panse se lòm ki fè bagay yo, non. Don't think it was created by man. Piga w panse se yon moun ki se Nasyonzini oubyen tout chèf deta yo ki met ansanm, yo di n ap fè tout moun pale lang pa yo. It was not people that put together and say, "I'm gonna change the language." It was God that did it. W a ba lang lan non. You will give it name that you want. W a di sa rele anglè, sa rele kreyòl. You will say this is English, Creole, but it was created by God. Ou wè lang ou pale a? You see the language that you speak? Se li ki pi bon lang. Is the better language. Aye, m te kanpe yon kote. Because I was standing in a place. M antre nan Chinese food. I go to a Chinese restaurant. M wè de Chinwa k ap fè diskisyon. I see two Chinese in conflict. M di, mesye, pa yo bèbè. Pou mwen menm, se bèbè yo bèbè. Paske m pa kwè gon bagay y ap di la, yo konprann. An poutan, konsa tou, se de Ayisyen yo t ap di nou bèbè. Mezanmi, tande yon pawòl, pa gen vèb, pa gen, pa gen. Wè, Letènèl di, voici. And the Lord said, Behold, Ils forment un seul peuple. They are one people. Wè la, un seul peuple. You see right there, one people. Se yon compound unity. Se yon It is a compound unity. Sa vle di un seul peuple vle di plizyè moun. That mean one people mean a lot of people. Sa pa vle di pèp la se yon sèl moun li gen ladan. It doesn't mean the nation only have one person. It's a lot of people. Ki fòme yon sèl pèp. Yo rele sa yon inite konpo. They call this a compound unity. Et ont tous une même langue. And they all have this one language. Et c'est là ce qu'ils ont. Epi kounye a, Bondye di konsa. And God said, Allons. Come, let us go down. Moun ki konn fè gramè fransè yo, allons pa vle di nous allons? Yes. Lè n t ap fè gramatikal, se pa pliryèl li te ye? Nan allons, se pa nous allons? Yes. An, si m di nous allons, mwen sèlman k prale? Ou pa prale tou? Yes. Bon, e nous allons, m di. When I say us, allons. It is not just me that going. Sa vle di la, Jezi vle di, bon, la, syèl la pale, il y a plus qu'une personne en Dieu. Allons. There's more than one. He said, let us. Epi l di, descendons. Go down. Sa vle di nou descendons. That means us going down. Confondons. Nous confondons. And they confuse their language. Dye sa a That means this God gentan fè w konprann make you understand m se youn, I am one, men m plis ke, m but I'm more gen plis ke youn nan mwen. But I have more than one in me. Lè yo prezante w li antanke Pè, When they Fis, present Sentespri, him to you as Father, se Son, pou w and konprann se yon Spirit, inite you need to know konpoze. it is a compound unity. Yo ka youn. They can be one. Èske w konprann? Alò la, se te lòm ki te gen entansyon It was man that had the intention pou l al jwenn Bondye to go to God pa mwayen pa l. by his own way. L ap fè yon tou He was ki wo building pou a l rive nan building syèl la. that will go straight all the way to the sky. E nan tan sa, yo te gen pouvwa, yo te gen tout bagay nan men yo. And at that time, they had power in their hand. Yo kòmanse konstwi. They started Yo kòmanse konstwi. They started building. Lè Bondye gade, When God looked down, li di, wè kòman yo ye? He said, "Do you see how they are? Ou wè sa y ap fè la? Do you see what they're doing? Pa gen anyen k ap bloke yo. There's nothing that's going to stop Paske yo them gen tout bagay nan men yo. because they have everything at their Epi disposition." Trinite selès la di konsa, And the Trinity said, Ann ale. "Let us go down. Ann nou desann. Let us go Ann nou down." konfonn lang yo. And they confused their Epi language. pèp sa k ap travay la, And these people that are at work, Bondye konfonn lang yo. God confused their language. Kounye a, ki pwoblèm yo gen? So now what is their problem? Nèg la di, pote brik. They cannot communicate. Lòt la vin ak dlo. He will say, "Bring me a Pote brick." sab. The guy will bring up water. He will say, "Bring La pote sand." dlo. He will bring water. Li di, sab mwen di w. He said, "I say, bring me sand, but you bring me water." Epi yo pete koken kont travay la kan. So now there's confusion and the work has stopped. Vwala. Se sa k fè, That is why m toujou di moun, I always tell people, lang language pa detèmine does not determine moun ki entelijan ak moun ki pa entelijan. those who are smart or not smart. Lang Language pa detèmine does not determine moun ki t al lekòl ak moun ki pa al people that lekòl. went to school or didn't go to school. Lang Language, se yon mwayen de kominikasyon. it is a way of communication. Etazini The United States fè anpil moun soufri. make a lot of people suffer. Ou gen dwa sot Ayiti, You might come from Haiti ou se yon medsen lakay ou. and you a doctor from at Tande home. byen sa m ap di w, wi. Listen closely to Ou what gen I'm dwa saying. fèk sot Ayiti, You just come from Haiti. ou se yon medsen lakay You are ou. a doctor from Ou home. rive Ozetazini, You come to the United States. ou poko pale anglè. You have not yet spoke English. Timoun ki fèt isit Those that are born here moke w mocks you poutèt w ap di bagay yo mal. because you are saying the words Yo the pran w wrong pou way. inyoran. They think Yo you're pran w pou moun ki ignorant. pa t al lekòl jis paske They think you did ou not go to poko pale school yon lang. because you did not speak the language. Men le président des États-Unis, But the president of the United States, lè l al an Frans, he went to Paris. entèprèt yo ba li. They give him an interpreter. Ou pa konprann? Do you understand what I'm saying? Sa vle di lang se yon mwayen de kominikasyon. That means language is a way of communication. Se sèl nasyon It's the only nation ki ba moun baryè that put pou fè moun pwogrese. that block way for people to progress. Tan pou moun nan ede w, li pito tonbe ri. Rather for them to help you, they rather laugh at you. Apre anglè ou pale, ki lang ou pale ankò? After English, what other language do you speak? Ki lang ou pale ankò? What other language do you speak after English? Mwen, m lage m nan tout peyi panyòl yo, m ap degaje m. Me, drop me in any Spanish countries, I will try, I will do what I can. Put me to Paris, I will speak. Do you understand what I'm saying? Vin ak anglè, m ap degaje m. Bring English, I will try my best. W a di m gen aksan. You will say I have an accent. Te mele m. I don't care. Ou pa konprann? Don't you understand? Ban m di w yon bagay. Let me say this. Sa w aprann la, What you learned here, kenbe l. Hold on to it. Wè tout vèsè yo ki tonbe sou tablo a? You see all the verses we placed on the Bible, on the table? Make yo. Hold on to them. Write them down. Li Jenèz premye vèsè 26. Read Genesis 1:26. Wè tout rès yo, se ou k ap li yo pou kò w, wi, nou p ap You see the rest, you're going to be the one to read them alone. Yo, tout vèsè yo pral moutre w ke il y a plus qu'une personne en Dieu, se inite konpo. Aprè, y ap pale de plizyè moun. All the verses are going to show you a compound unity. Y ap pale l'Éternel est mon rédempteur, L'Éternel, li di, est mon rédempteur. Sa vle di, y ap pale de de moun, men se yon sèl. Ok, sa m te di la, Jenèz konbyen? Genesis 1:26. Jenèz 11, vèsè 26. Jenèz premye, vèsè 26. Kisa l di? Ok, wi, fò kanpe. Li di, faisons l'homme à notre. Èske l di à mon image? Let us make man in our image. Let it say my image. Èske l di faisons? Wè, faisons. He said, let us. L'homme à mon image? Man. À notre image. In our image. Et à notre ressemblance. After Sa vle di, y ap pale la plis ke yon moun. That means he's speaking about more than one person. Uh-huh. Epi, sa k pral twouble w, ann al gade nan Matye 3, vèsè 16 a 17. Let us go to Matthew 3, verse 17. Matye 3. Matthew chapter. Matthieu chapitre 3. Matthew chapter 3, Vèsè 16 a 17. Verse 16, 17. Matthieu chapitre 3, verset 16 à 17. Ann avan, ann nou fè dènye lekti sa. M pwomèt ou, nou p ap li lòt. Tout rès vèsè yo sou kont ou. Jésus eut été baptisé, il sortit de l'eau, et voici, les cieux s'ouvrirent, et il vit l'Esprit de Dieu descendre comme colombe et venir sur lui. Et voici une voix qui entend des cieux ces paroles : Celui-ci, c'est mon Fils bien-aimé, qui je lui trouve mon affection. Tande byen. Sa, se evènman kote Jezi t ap batize. Right there is an event where Jesus was being baptized. Ou wè nan la. You see right there? Jezi nan dlo a, ann nou fè yon ti desann nan vèsè 16 la. Wè? Il sort, dès que Jésus eut été baptisé, kiyès ki t ap batize? When Jesus was baptized, who was baptized? Kiyès ki t ap batize? Who was being baptized? Jesus. Ok? Il sortit de l'eau et voici les cieux s'ouvrirent et il vit. Immediately he went from the Kiyès ki desann sou li? Behold. Sa fè konbyen pèsòn la? Ann nou kontinye. Lespri desann sou li kòm yon kolonb. Like a dove. Et voici. And behold. Vwa sa, se vwa kiyès? This voice, whose voice was it? Vwa kiyès? Whose voice was it? Pa di vwa Bondye, non. Do not say the voice of God. Se pou di la voix du Père. You have to say the voice of the Father. Sa se le Père ki pale. This is the Father that spoke. Èske la ou pa wè twa? Right there, don't you see three? Jésus, Jesus, Lespri, the Spirit, et le Père. And the Father. Les trois. Three. Tous les trois, pa vre? All three of them. Yo menm ansanm, yo di yo se youn. They put together and they say they are one. Malgre yo se youn, Even though they are one, yo se twa moun diferan, twa youn diferan. They are three, they are different. Se sa k fè la, yo nan sèl evènman, yo tou le twa parèt. That is why in one event, all three of them came. Jezi ap batize. Jesus was being baptized. Lespri desann sou li. The Spirit descended Papa l nan syèl la, l pale. And his Father in heaven spoke. Èske w konprann sa m ap di w la? Do you understand what I'm saying? Pou pa janm gen konfizyon nan tèt ou. For you not to be confused. Lè Jezi ap travay. When Jesus is working, Lè le Sentespri ap travay. When the Spirit is at work, Lè le Pè ap travay. And when the Father is at work, they are one. Yo se youn. Fòk ou konprann sa. You need to understand it. E yo tou le twa, And all three of them, yo se Dye. They are God. Le Père est Dieu. The Father is God. Le Fils est Dieu. The Son is God. Le Saint-Esprit est Dieu. The Spirit is God. E nou gen pou nou etidye And we're going la divinité du Père, to study the divinity la divinité du Fils of the Father, et la the divinité du Saint-Esprit. And the divinity of the Spirit. Amen. Bon, m fini. I am done. Ban m 5 minit pou m pran kesyon. Give me 5 minutes for questions. Paske m te di nou bò isit la, bagay yo pa fèt menm jan. Are there any questions? Ann ale, sèvitè. Ou vle mikwo pou tout moun ka tande w? Ok, ok. Kesyon m te genyen nan, lè w ap li, lè w ap preche a, w di, ok, lè Jezi vini sou tè a, li vini kòm yon nonm, li se medyatè ant nou menm avèk Bondye. Kounye a nan lesyèl, right, lè zanj yo ap adore, èske yo adore l kòm twa oubyen yo adore l kòm Dye? Nan syèl la, lè Jezi nan syèl la, èske l konsidere kòm Jezi oubyen kòm Dye? Èske le Père, le Fils, le Saint-Esprit, lè yo nan syèl la, yo konsidere Dye oubyen yo separe lè yo nan syèl la? Paske m konnen lè Jezi vini, li se òm. The question is, you said when Jesus came on earth, he came in flesh. And you say he's the mediator between man and the Father. So now when he is in heaven, does the angels worship him as Jesus or as a king or as God? Wè legliz, yon gwo bout tonton kesyon l poze la. E pa nan seminè pou ye pou poze yon pwofesè kesyon sa. Gwo bout tonton kesyon. E sa m ap di w, jan w ap fè l la, kisa w konnen l fè pou ou? Li devlope lespri. See the way you're doing it? It develop your mind. Li fè w kòmanse panse. It makes you start thinking. Frè a mande, He asked, lè Jezi nan syèl, when Jesus is in heaven, zanj yo t ap adore l, èske tankou medyatè? Men, pa gon kesyon de lè Jezi nan syèl. There's no question about when Jesus was in heaven. Jezi moute nan syèl apre sa mò. Jesus went to heaven after his death. Lè l resisite, When he rose from the dead, li moute nan syèl la, chita à la droite de son Père. He went in heaven and sat at the right side of his Father. Men anvan sa, But before then, anvan l te enkane, before he was incarnated, ou pa t ko konn non sa. You didn't know this name. Li te lanj de Letènèl. He was the angel of the Lord. Nan tout vèsè yo, t ap pale de lanj de Letènèl. In all the verses, it was speaking about the angel of the Lord. Li te parèt sou fòm de lanj de Letènèl. He came in the form of the angel of the Lord. Le Seigneur, the Lord. The Lord. Lè Dye di mon Rédempteur. When he said, "My Redemptor." But ou pa t ko konnen But you did not know this name. Se lè l enkane. Is when he was incarnated. Sa vle di lespri. That means the spirit vin chè. Became flesh. Kounye a, li parèt sou non So now they give him the name Jesus of Nazareth. Since he was born, the angel said, Lanfan pral ne, the baby will be born, they will call him Jesus of Nazareth. Emmanuel, ki siyifi Dieu est avec nous, Emmanuel, that means God is with us. E m gen pou m etidye avè w, lè m ap etidye la divinité de Jésus. Lè m ap etidye la divinité de Jésus. We're going to study the divinity of Jesus. Fò m etidye avè w. I have to study with you. Jésus-Christ. Jesus Christ. Poukisa Christ la ye? Poukisa Christ? Why there's Christ ladan? The Christ. Li gen first name, li gen last name. Li gen premye non, li gen segon non. Why Christ stands for? Sa se yon bann bagay kretyen bezwen konnen. That's a lot of things that Christians need to know. Men piske se pa sa w vin fè, bagay yo pa enterese w. But it's because that's not what you come for. They're not in your interest. Èske w konprann mwen, mon frè? Sa vle di, lè Jezi, pa gen kesyon de lè Jezi te nan syèl. There's no such thing about when Jesus was in heaven. Kounye a Jezi nan syèl. Now he's in heaven. L ap entèsede. He's interceding. Men apre sa mò. But after his death, lè l vin dan lachè, when he became flesh, li fè ministè l. He had his ministry. Li resisite. He rose from the dead. Antanke Jezi, li resisite. As Jesus, he rose from the dead. Li monte. He went to heaven. Yo rele sa asansyon. They call it ascension. Gen enkanasyon. There's incarnation. Gen asansyon. And there's ascension. Enkanasyon se lespri ki vin chè. Incarnation is the spirit that became flesh. Ascension, that means he's ascending. Tande, tande, tande. Kounye a lè l monte. So now when he went up, Kounye a kote Jezi chita, à la droite de son Père. Now he's sitting at the right side of his Father. E m gen pou m eksplike w poukisa se à la droite de son Père l chita. Explain to you why he's sitting at the right side of the Father. Gen à la gauche tou. There's also the left side. Men l chita à la. But he's sitting at the right side. Di moun ki bò kote w la, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. The right hand of God manifests his power. Antanke kretyen, make sure ke w adwat, tande. As Christian, make sure you're on the right side. As Christian, you should be on the right side. Depi w agoch, se bouk ou ye. If you're on the left side, you are lost. Ok, se yon bèl kesyon, mon frè. M apresye sa. Pa gen kesyon ankò, m ap prale. Are there any other questions? Si gon moun ki gen nan tout sa m t ap di la, gon bagay ki twouble w. Pa twouble, si w gon kesyon. Non, jis. Alò, se jis yon kesyon jeneral. Èske gen de se priyè lè w ap fè priyè la, èske w oblije adrese l a Jezi antanke le Sovè oubyen e papa l antanke Bèl kesyon. Yeah, papa l ki nan syèl la. Èske lè w ap priye, The question is, is it when you're praying you have to address a Jezi antanke sovè oubyen a Bondye? To Jesus as your Savior or to God the Father? M ap di w sa byen jodi a. I'm gonna say this today. Depi se priyè When it comes to prayer, ki pa fini in the name of Jesus, that do not end with the name of Jesus, au nom de Jésus, menm tèt ou l pa depase. It doesn't even go above your head. Ou ta di l rive jwenn Bondye, menm wotè tèt ou l pa prale. It won't even go above your head. Pa gen priyè ki ka al jwenn Bondye. There's no prayer that can go to God Si l pa pase pa Kris. if it doesn't go through Jesus Christ. Se o non de Jezi. Because it has to be in the name of Jesus. Tout bagay dwe fèt o non de Jezi. Everything has to be done in the name of Jesus. Si w fè yon bann tan lè w ap priye, pale pawòl, epi w fini w di amèn. And after you're done, you say amen. Pale w t ap pale. You were just speaking. You were not praying. Ou dwe fini priyè la o non de Jezi. You need to end your prayer with in the name of Jesus. Au nom de Jésus. Amen. E lè sa w siyen dèyè priyè a. Because this is when you put your signature after the prayer. Li ka travèse. For it to go to God. Wè, bèl kesyon. E jis kounye a gen moun ki pa konn a kiyès pou yo adrese priyè yo. M pa gen yon lòt? Are there any other questions? M prale wi. Ok. Èske m pa di w sa m ap vin avè l? Li se yon study. Li se yon study. M pa vle confuse ou, fò w li tèks yo. E m gen yon lòt kesyon yon sè te poze ankò, li gen dwa pa la jodi a. M ap vin avè l tou. Se yon study li ye. Sèvant sa te mande poukisa yo pale les fils de Dieu et les, kòman bagay la di? Nan Jenèz wi. Le terme fils de Dieu et fils des hommes. Fils de Dieu, fils des hommes. Li bezwen konnen kiyès ki fils de Dieu, kiyès ki fils des hommes. Paske nan tèt ou, ou ka panse, nou tout se fils de Dieu. Kote tèm fils des hommes nan soti? Konprann? So, Jezi osi, yo te rele l fils de l'homme. Ok. Sa vle di, tout sa m sot di la, li klè. I mean, everything I just spoke about, they are clear. But ou mèt kontinye li lakay ou. But continue reading at home. Petèt dimanch ou ka gen plis kesyon. Maybe it's next Sunday you might have more questions for me. Ke Bondye beni w. May God bless you. Mande Sè Loramis pou l klotire pou nou, pou nou ka al nan fellowship. Si se pa t amou Bondye, maten an m pa t ap la. Si se pa t amou Bondye, jodi a m pa t ap. Mon amour, mon amour, bénis l'Éternel. Mon amour, bénis l'Éternel. Mon amour, bénis l'Éternel, bénis le Dieu très. Si se pa t amou Bondye, jodi a m pa t ap la. Si se pa t amou Bondye, jodi a m pa t ap la. Si se pa t amou Jezi, jodi a m pa t ap la. Si se pa t amou Jezi, jodi a m pa t ap. Mon amour, mon amour, bénis l'Éternel. Mon amour, bénis l'Éternel. Mon amour, bénis l'Éternel. Bénis le Dieu très-haut. Nou di Bondye mèsi pou gras li, pou favè li, pou mizèrikòd li anvè nou, paske nou te reyini pou nou te ba l glwa li menm sèl merite. Nou mande pou frè Peterson vin bay gras pou nou. Nou di Bondye mèsi ankò. Senyè, nou di w mèsi pou gras ou, pou mizèrikòd ou anvè nou, paske ou te pwoteje nou, ou te avèk nou, ou te kache nou, ou te bare nou, ou te bay pastè nou manje, nouriti di syèl pou nou, Senyè. Nou di w mèsi. Kontinye ba li plis pou nou e pou nou ka resevwa plis. Nou priye w nan non Jezi. Frè Peterson, ou ka bay. Amèn, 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 amèn. Ke Bondye ki gen tout amou, li menm ki se Alpha et l'Oméga, le commencement et la fin, celui qui a donné sa vie sur le bois du Calvaire pou nou, kapab rete nan kè nou, ke prezans li kapab evidan nan lavi nou, ke kapab pèmèt ke nou la tèt et non la queue, ke nou devan e pa dèyè, e tout sa ke nou manyen kapab tounen an benediksyon. Ke la parole de Dieu kapab rete anndan nou pou nou medite l jou avèk nwit, pou nou grandi fidèlman selon tout ce qui est écrit. Ke prezans Bondye kapab, la présence de Dieu kapab evidan nan lavi nou, e ke benediksyon Bondye kapab mache avèk nou tout kote nou pase, pa pou jodi a sèlman, men pou tout letènite. Allez en paix, que Dieu vous bénisse. Salye nou les uns les autres. Lè w wè tout sa w manyen vire mal, lè w al on kote w wè tout moun reyisi, kon bagay la rive sou ou, li kanpe. Se jijman, on bagay sou do w, ou gon bagay w ap peye, tan w poko rekonèt gon bagay w ap fè ki mal, tab Senyè a, ou p ap chape. Èske lajan ka rele anbilans? Èske lajan ka leve m atè a? Lajan enpòtan, san sou pi enpòtan. Bezwen yon legliz, bezwen yon legliz. Di chak moun ki la nou bezwen yon legliz. Fò w soti nan enfimite a, fò w soti nan maladi a. Pa ta renmen pou w mouri.